se Zenith, lè yo te choute w nan espas ou te ye a, se li menm ou te vin itilize, ou te mande m espas la pou t al bay patwon lan on presyon. Efektivman, li te pran presyon an. Pòtpawòl, èske m te okouran patwon lan te toujou ap peye w? W ap tann li pa peye w pou sal sou plas piblik. Ou bliye sa, pòtpawòl? Paske se dè mèsenè nou ye, nou pa kras moun. Nou pa kras moun. Paske kote gen pi bon zèb la, e la nou mare. Chak kote nou rive, nou di yon pawòl. Bon, m pale a patwon lan li menm. Patwon lan se yon minis, se yon mwens ke ryen. Li pa reprezante anyen nan sosyete a. Bon, m ba w yon ti istwa ke mwen konnen. Yon mesye yo rele Pablo Escobar, ki idantifye l kòm yon drug dealer an Kolonbi. Kèlkeswa yon moun k ap pwogrese, dèfwa l met dife lan magazen moun nan. Ok? Si moun nan prale pou senatè, depi moun nan e pa li k voye l, li tiye l. Moun nan prale pou prezidan, li tiye l. Nou menm, nou p ap ka tiye m. Paske m pa sou menm liy avèk nou. Pablo Escobar, li gen dwa, li te gen anpil lajan. Menm lè l te gen lajan sa, li pa t itil li anyen. Se pi meyè fason pou genyen, se ke w pa gen lajan, ou alèz nan lavi w. Pablo Escobar te rive yon kote li te gen lajan, li menm pa t gen yon vi lib, li pa t alèz. Li pa t alèz, li pa ere, paske lajan ki nan men l nan pa bon. Li pa ka al okenn kote nan mond lan. Si l al yon kote, se nan an kachèt pou l ale. Matinal. Li ta rive al kache an Kolonbi ankò, pandan se peyi l la, nan yon ti komin, nan yon ti kote andeyò, trè lwen. Fanmi l te trè frèt. Yo pa t gen dra, malgre tout milyon yo te genyen. Li te brile anviwon 2 milyon dola pou l te sove, pou l te kapab fè chalè nan zòn kote l te ye a pou fanmi l. Sa vle di l pa t ere. Mechan toujou kalkile kòman pou l elimine moun nan sosyete a. Ou gen dwa gen lajan, sa pa depan jan w gen lajan an. Ou pa onèt fason w genyen l nan. Lè w ap pwomote de moun pou yo ap itilize zam, ap detwi lavi moun, sa vle di kisa? Kisa w ye, e patwon? Kisa w konnen w ye? Ou pa anyen. Bondye a se yon gran Dye li ye. Se yon Dye de dife, de tanpèt, de van. 102.5 FM. Se sa k Bondye a. Jodi a la a, malgre tout dega nou fè nan peyi a, nou bezwen montre inosans nou kòmsi nou pa koupab. Wi, ou koupab. Ou koupab! Paske jodi a, mwen gen pitit mwen, yo t al dèyè kidnape l lekòl. Ki pozisyon espas ou a te ye? Ki pozisyon nou te genyen? Nou te di se nòmal pou y ap kidnape pitit gran nèg tou. Se sa nou te di. Jodi a, pitit mwen pa ka al lekòl non. Li pa ka al nan lekòl la. Mwen oblije itilize yon lòt fason pou li, pou lekòl la. Se sa k fè mwen vin di deklarasyon lanmò 100 jou a, li gen parenn, li gen patwon, li gen mèt. E m trè oserye, m ap fè swivi kote mwen menm mwen dwe fè swivi yo. Mwen p ap pale avèk Theriel Thelus, m ap toujou kite l menm pozisyon an. Paske m konnen emisyon Theriel la li nwi anpil. Mwen p ap chanje. M ap kite Theriel. Lè sispann gen kidnapin, Theriel p ap pale de kidnapin. Lè sispann gen vyolans, Theriel p ap pale de vyolans, Zenith p ap pale de vyolans. Si se pou sa yo, pou m kanpe Zenith, mesye nou mèt met dife lan Zenith. 102.5. Si nou kapab genyen Zénith de la radio. 17 moun nan men nou san konte Ayisyen ki nan men nou, li nan men nou, lavi moun sa yo pi enpòtan pase vye Zenith. E jodi a ou pale de Zenith, mwen di w m ta renmen w pale kounye a la. Pou ta di kilè w ap lage Zenith envite w pou pale pou kilè w ap lage moun sa yo. Sèl mal yo fè nan tèt yo, se yo fè, se. yo vin ede pèp ayisyen an, dè misyonè ki vin ede pèp ayisyen an, ki an difikilte. Malgre sa, sa pa t anpeche yo viktim pa kidnapin. Ou pa ka jwenn pou nèg ki t ap fè pwomosyon w, pou di ou fè yon bon kou. Ou fè yon bon kou kont kiyès? Kont Ameriken yo? Kont Kanadyen yo? Zenith pa ka fè pwomosyon sa yo pou ou, monkonpè. Jounalis Zenith yo pa ka fè pwomosyon sa yo pou ou, Theriel pa ka fè pwomosyon sa yo pou ou. Lè w kanpe, Theriel ap kanpe. M pa gen pwoblèm. Mwen di sa deja. Martin Luther King malgre tout pwoblèm li te genyen, li pa t enpeche pou l te fonse. M pran egzanp Mandela, li pa t kanpe. Gade, gen de moun jodi a la, ou te gen dwa gen milyon, men milyon w lan pa ere avè l paske w pa ka viv lakay ou. Mwen menm, mwen santi m ere. Mwen santi m ere. Jodi a la ou wè m nan Zenith, epi pou sa m reprezante nan sosyete a, malgre gen de moun k ap chache krache nan figi m pou y ap di de bagay mwen fè, mwen dispoze e mwen disponib pou moun mwen dwe a pou l rele m lajistis. Bann mantè, bann koriptè, bann mafya. Se moun sa yo nou ye anndan peyi a. Tout sa nou fè, nou fè l ilegal. E pa bliye mwen di w se konsomatè. Tout sa m konn fè ki mal yo, se ou menm ankò ki konn ap klewonnen. Se ou menm ankò ki konn ap di gon kòb mwen ba ou. Madanm ou ap poze w kesyon kote w jwenn avè l. Se ou ki konn ap di l, se pa mwen ki konn ap di l. Si yo se move kòb, se ke ou patisipe ladan yo tou. Si yo se move kòb, ou patisipe ladan l tou. Paske Rony Colin, ke ou te konnen an, mwen di ou te konnen an, Rony Colin te byen avè l la. Rony Colin konn pase tout yon jounen ansanm avè l la. Se pa Rony Colin sa w ap dekri jodi a. Rony Colin konn ap pale byen de li menm nan. Se pa Rony Colin sa w ap dekri jodi a la. Mwen itilize jounalis lakay mwen pou m detwi m. Mwen di Bondye mèsi ke jounalis sa yo pa t gentan, lè m di jounalis sa yo, jounalis ki t al pale ba nou pou montre m t al dèyè touye yo, m t al dèyè sesi, m t al dèyè se lòt bò. Se yon fason lè nou arive asasine m nan, pou yo fè konnen se jounalis sa yo t asasine m. Manti, se fo. E m toujou di l gon Bondye. Gon Bondye ki egziste, ki konn ni mal ni byen. M konnen nou kapab fè nenpòt bagay pou nou detwi m. Men mwen la. Nou kapab envante nenpòt bagay pou nou detwi m. Mwen la. Men sof ke nou gen yon mikwo. Mikwo pa nou an ka detwi. Mwen mikwo pa m nan m pa mete l pou l detwi. Mwen mete mikwo pa m nan pou l konstwi. E sa k fè m di Robinson Geoffroy Alphonse, mesye mwen swiv nou anpil. Mwen tande nou anpil. Nou se yon modèl nan près la. Nou se yon modèl. Nou konn ap fè entèvyou avèk nou. Nou kapab poze kesyon. Ou reponn. Ou pa pral fè sa yo rele tak o tak avèk yon moun. M poko janm tande n ap pran entèvyou avèk yon moun nou detwi moun nan. Alevwa ke pou n ta pran yon voice, yon moun ki di l kontakte yon moun sou Facebook. Mesye, nou mechan. Mesye, nou mechan. Bondye ap ban m jistis mwen avè nou. Men sof ke gon Bondye ki la. Gon Bondye ki la. Gon Bondye ki la. Mèsi Letènèl. Mèsi Bondye damou an, Dye damou an. Bondye ki bay lavi a. Bondye ki toujou kanpe bò kote pitit li lè yo inosan. Pale ou mèt pale, mwen la. E sa, se yon mesaj mwen voye. E sa, se yon fim, se yon bagay ki gen 10 epizòd ladan l. Sa se premye a m bay. Sa m ap vini an li pi rèd. Mwen konnen w ka rayi m. Paske sa w te vle a m pa t vle l. M pa t vle fè djòb sal la. M pa t vle bò kote moun ki t ap fè kòb sou san yo. M pa t vle chache kòb pou m te detwi pèp ayisyen an. Se te chwa sa a m te fè. E m konnen poukisa k fè w rayi m nan. Lè m vini, m a bay dezyèm epizòd la ankò. Paske m te pou m pale, m poko fin pale. Kontinye fè kòb sal, mwen menm kite m kòm moun ki pa genyen. Paske m chwazi pou m pa genyen. Men atansyon! Rony Colin, sa nou di nou taye met sou do m nan, m pa kwè m gen pwoblèm sa. E atansyon ankò, Ann chwazi bon kòb yo, patwon. Patwon. El Chapo. El Chapo, se te yon fanmi pòv. Rèv li, se te pou moun t ap rele l patwon. Jodi a, m ap rele w patwon El Chapo. M ap rele w patwon. L ap detwi tout klas mestikèn nan pou yo te ka rele l patwon. Men li vin arive patwon nan men mesye gwo badin yo Ozetazini. Apa li dèyè kat bawo. Li New York, El Chapo. Pa al kouri dèyè patwon, paske w konnen gen de moun ou p ap janm ka patwon. Ou p ap janm ka patwon Rony Colin. Jamè, o pli gran jamè. Okontrè, El Chapo, ou ta bezwen detwi w pito. Pou w ka gen tit patwon an. Pou w ka sèl moun ki egziste nan zòn kote w ye a. Ou kapab plen lajan, men w pa ere. M kapab al kèlkeswa kote m vle nan mond lan la mwen menm. Rony Colin ka al kèlkeswa kote m vle nan mond lan. El Chapo. El Chapo al dousman. El Chapo al dousman. Paske mwen menm, m pa janm betize avèk vagabon. Ou kapab fè tout bagay pou patwon, ou p ap janm ka patwon. El Chapo, retire tout kòb ou fè nan movèz kondisyon, kòb san, kòb sal, kòb salte a El Chapo, ann kontwole bon kòb yo, m ap gen kont sou.